pitit mwen an, Destiné Jean alyas Boni. Se sa Net TV. Sou 3 zan, mwen vin aprann se kidnapin l ap fè nan kay la avèk 2 polisye sa yo. Mawola ladan l tou? Wi, papa pitit mwen an. Sa vle di yo kite Mawola sou pretèks ke li kite kay la pou l ka regle bagay pa l. Pou l ka regle afè pa l. Mwen menm mwen, lè m poze mesye an kesyon, papa pitit mwen an, Boni, li di m ke l manje ak jij de pè ak lapolis, se polisye yo ki te fòse l ba yo kay la. Li pa ka kite yo tiye l. Kot kay sa ye? Kay la Savann Blond li ye, ri Kal Konstan. Ok. Kole avèk kay Alsada Toussaint, ki t ap viv ansanm avèk mari li, Edi ki se yon wo grade nan lapolis lan. Edi a se yon wo grade nan lapolis lan? Wi, li gen yon zo reken nan men l, plak la se 1-305. 1 tire. 305. Ki ta nan ak kidnapin tou. Ansanm avèk papa pitit mwen, Destiné Jean. 1-305. Madam ou se yon moun ki ta sipoze omwen genyen sa k rele, m te ka di yon silveyans total, piske akizasyon sa yo ki pral pote vi w an je, paske sa w ap rakonte la li grav. Wi, li trè grav. Bon, jiskaprezan pitit la m pa ka jwenn li. Tout 2021 lè m vin pran nouvèl pitit mwen. Men ou gen nouvèl pitit la ke li la. Mwen gen nouvèl li, li la. E l p ap viv avèk papa a. L ap viv avèk yon frè papa, se bandi l ye, se nan 400 mawozo. Papa a nan 400 mawozo aktyèlman. Papa. Wi, li marye ansanm avèk sè youn nan chèf Kafou Bonje yo ki rele Jano. Oh, enben kote w rantre la madanm? Se bagay nan bagay zenglendo sèlman w rantre la wi. Oh, se pa mwen k rantre non. Se polisye yo ki rantre. Alepòk, se te polisye ki te konn fè jan de bagay sa yo avèk boujwa. Pa egzanp, nou gen Clifford Brandt, dat li nan prizon pou jan de bagay sa yo, li pèdi tout sa l te gen. Mwen menm se yon malerèz mwen ye. Se Anilus Senatus ki leve m. Pitit li te komisè alepòk. M pa t ap janm ka aksepte jan de bagay sa yo. M leve san manman, san papa. Se èd ke m jwenn. Si m gen yon grenn kay, m pa ka aksepte pou m bay polisye l pou yo fè jan de bagay sa yo. Imajine w moun nan se otorite ke li ye. Mèt Anil Civil se yon otorite ke li ye, li se yon pwofesyonèl, li ka met nenpòt dosye sou do m. Donk, si lajistis vin dekouvri yon bagay konsa, m konnen m ap pran prizon pou granmesi. M pa aksepte jan de bagay konsa, ebyen mesye an li menm, li aksepte l. E se nan 400 mawozo mesye an ye aktyèlman, li marye avèk sè youn nan chèf yo nan kay la. Pitit lan te nan kay la, dam nan te konn ap maltrete l. An 2021, mwen rele mesye a devan yon lòt komisè. Lè l prezante devan lòt komisè la, mwen eksplike tout bagay. Komisè lan li menm li di, li p ap rantre nan jan de bagay sa yo pou l vin fè asasine l, se nan radyo pou m ale, se direksyon rnddh ki pou ede m nan kad dosye sa, se kabinè denstriksyon ki pou trete l, ki pou fè tout swivi yo, ki pral fè demach pou jwenn prèv de tout detay. Mwen menm, men tout kopi yo nan men m, kopi Mèt Anil Civil te vin fè pwosè vèbal 3 pye papay nan nwit, li te rantre sou mwen. Jiskaprezan m pa konn vizaj Mèt Anil Civil non, paske se nan nwit li toujou rantre lakay mwen. M ap antre an kontak avèk Mèt Anel Remy pou ou, men m ap voye w kote li. E m panse ke w ap esplike Mèt Anel Remy sa, paske ou menm se yon moun ki ta dwe plizoumwen gen yon silveyans sou ou, piske jan de gwo akizasyon sa yo ke se sèvis sa w rann peyi a la, mwen m panse ke si sa w di yo se verite, e m wè plent yo nan men w vrèman, si sa w di yo se verite, e ou site de non, ou site de non, e nou menm nou pral mennen ankèt nou, èske non sa yo, yo egziste vrèman nan polis nasyonal la, epi kay ou, ou di kay ou jiska mentnan li an otaj, ke polisye yo. Yo pran l avèk maro, y ap fè ak de kidnapin ladan l, e nou konnen kidnapin nan se yon bagay ki an vòg dènye moman sa yo. Mwen m panse se des akizasyon pou ke lajistis ta pran sa a de bwa pou konnen kisa yo kapab fè, e ou menm tou pou yo fè yon jan pou yo pwoteje vi w. Kote, nan moman sa ou pa bezwen di kote w abite, ou pa bezwen di ki wout w ap fè, sèl bagay mwen di w pridan, e mwen panse peyi a, yo pran nòt, tout moun ap tande w la, e pou yo konnen, e nan sans sa, kisa yo kapab fè pli vit ke posib. Mwen menm m ap voye w jwenn Mèt Anèl Remy pou ède w nan sans sa.